Ale. Sa gen la? Talè, talè, m ap vini, talè. Sa gen la, vini. Talè, m ap vini. Sa gen la? M ap vini, talè. Y ap manyen grimas, sa l ap fè? Ay, m pa konn sa m pral fè non, antouka. Sè m, ou konnen Roro manke m anpil. Si Roro manke nou anpil, sè m, yon sèl frè a nou te genyen, m pa konnen si l moute, si l desann. Sèlman Bondye k konnen. Ou rele m la Cassandre, ou di m ann sot deyò, m pa konn poukisa non. Ou konnen nou pa ka pale lakay la, pou lòt moun pa tande sa fè e jis la m vin pale ansanm avè w. Ebyen pale, di m sa w gen pou di m nan, m ap tande. De ti mesye m toujou kontre nan lari, y ap pede nwi m, anmède m, san m pa gen ansanm avèk yo. Sa fè e ou m di sa, Roro pa la pou m ta pote plent. E ou pi gran, m pa vle di papa m sa, pou papa m vin gen plis pwoblèm ke pwoblèm sa l genyen. Kòman yo fè ap nwi w nan? Ou te nan zen avèk yo oubyen kisa k pase menm? Si w pa gen anyen avèk yo, m pa kwè yo ka wè w ap pase pou y ap nwi w. M pa gen anyen ansanm avèk yo. Sèlman depi yo wè m, y ap fè chante sou mwen, y ap bay mwen, y ap pale m de Benson, yon pakèt bagay y ap pede di m san m pa fè yo anyen. Depi yo wè m ap pase. Men kiyès ki Benson nan? Ou menm ou rekonèt Benson nan? Wi, m rekonèt li wi. M rekonèt Benson wi. Piga e renmen w renmen avè youn ladan yo ki fè ap nwi w nan non. Ou pa vle di m bagay la klè. Non. Fò w di m bagay la klè Cassandra, paske si m al reyaji mal apre sa demen si m ta tande w renmen a youn ladan yo pou m pa wont wi. M pa nan anyen ansanm avèk yo. Men ki bò yo rete? Pito w di gèlè e renmen m yo renmen m yo pa konn sa pou yo fè. Sa fè y ap pede nwi m bagay sa yo ap anmède m. Men ki bò yo rete? M pa konn kay yo, dèske yo m pa janm wè yo nan kay, nan lari m toujou wè yo. Men ou pa konn baz kote yo konn chita a? Wi m konn ki bò yo konn chita. Men fò m al, fò m ale pou m, pou m, pou m regle sa paske ou pa ka pa gen anyen avèk yo, ou pa mennaj yo, ou pa gen anyen pou yo, pou yo w ap pase pou y ap nwi w. Sa se yon mank de respè l ye. Dayè pitit Kobi pa konn nan kanpe nan yon seri de bagay kounye a la sa k pase la menm? Genlè paske yo genlè pran nouvèl ou ou pa la k fè y ap fè tout jan de bagay sa yo avè w nan lari a. E li menm ki gason kay la. Yo kòmanse lè fini yo konnen depi Roro pa la, Kobi p ap tèlman chita bagay sa yo, papa m Kobi p ap tèlman chita, l ap gen anpil pwoblèm, sa fè y ap nwi l konsa. Enben mwen menm antoulèka fò m al jwenn kote m jwenn jenn gason sa yo pou m met nan lavi yo pou m fè yo kite yon jan. Lodmia, mwen envite w la jodi a cheri, se jis pou m eskize w pou sa ki te pase dènyèman. Tankou kisa? M sonje m te fè yon bagay dènyèman ki pa t fè w plezi. E? Kisa l te ye? Paske m te bo w san konsantman w. Ou konnen, ou konnen sa ou fè a li pa fè m byen, ou oblije fè l? Epi ou vin mande m eskiz ankò? Men cheri, jou a e sa k te fè m plezi, se li menm m te ka fè. Men pou ki rezon ou te fè sa? Bon, pandan m mande w eskiz lan la menm, sa pa etonan, menm lè m ta jwenn li la ankò pou m ta refè l ankò. Bon, men m pa okipe w non. Paske m wè ou santi yon moun kòmsi ki varye, m pa okipe w. Alò, varye yo rele sa cheri? Kòman varye an? Nan moman sa la, se pa bagay sa yo ki vrèman enterese m. Sa ki enterese m, se rejwenn Roro. M gentan konnen sa m pral di w la, w ap nève sou mwen, men m pa p, sa pa ka anpeche m di w li. Di m li non cheri. Ou konnen sa pral gen plizyè jou depi m pa wè Roro. Oh oh. Wi, sa gen plizyè jou depi m pa wè l. E non sèlman tou, pa gen nou youn ki konn kote Roro ale. Li te di konsa li t ale kay yon pastè Pòtoprens. Nou rele pastè a, pastè a di Roro pa lakay li. Ah afè pa mwen monchè, ou konnen men tout bagay nou mesye bay, bay men. Men, e yo menm k ap pede anmède m. Chak kote yo wè. Nou menm? Talè, Wi. Nou menm sa genyen? Nou menm. Bon e ou menm ki an tèt bagay la menm, ou menm. Nou bay diksè. Bonswa. Talè, bonswa bèl madam, kòman ou ye? M anfòm gras a Dye. Bon, m pa konn sa pou m fè nan ka sa. M pa konn si pou m kouri, si pou m chita, si pou m kanpe. Bon, tèlman bagay yo ap ban m pwoblèm. Ludmilla, pa enkyete w cheri. Ti Ben, Ti Ben ap toujou la pou ou. Pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Dakò cheri? Dakò. Ki pwoblèm demwazèl la gen avè nou? Chak lè nou wè l n ap nwi l nan wout li. Nou? Li di w? Wi, nou de a. Gade, wè sa m di w la, e mwen k Dexter a. Pa di nou, ou mèt mete mwen pou kont mwen, di Dexter. Enben ansanm avè w l konn ye, m di nou. Sa ka rive l ansanm avè m, li pa janm trip sou e mwen k toujou trip sou wi. E nou tou de wi. Men kisa l di w cheri a? Di m non, a pale avè m bèl manman. Bèl non chimò e? Non, tande, tande bèl madanm, wè la m ap pale avè w, mwen se avè m t ap pale talè la. Ou pa gen dwa pou pale avè l. Dayè se mwen menm k ap pale avè w. E mwen k poze w kesyon avè m pou pale. Tande, bèl madanm, mwen menm, mwen se Dexter. Epi jan w ap pale avè m la, w ap pale avè m nan ou kòmando. Sa vle di m ap pran w ditou. E wè ni m pa chimè. Ou wè si m te kòmando, m pa t ap poze w kesyon. M t ap annik parèt la e aji m t ap aji. Ah, sa e manti, kòmè. Sa fè e manti. Nègè. Ou wè m ap di w sa byen. Ou wè pitit papa m yo, yo pa janm nan baz. E yo pa konn al devan pòt kay moun pou al triye grenn manje. Ou fè m sezi wi. Sa vle di ou vle di m li pa nan baz? Wo pa nan baz? Kiyès ki nan baz la? Oh! M ta renmen w eksplike m kiyès ki nan baz la. Kasandra nan baz, wo nan baz. Mesye kòlò mouche. Oh, e mwen k Dexter cheri, e mwen k ap di w wi, gade. Wè a menm si wè l ap pran pòz pastè la, lè nan, lè l lakay li l ap pran pòz met ti bout jip sou li bagay kwè nèg. Lè l nan e nan baz li ye. Nan baz li ye, daprè kisa nan baz la? Ou ka eksplike m nan ki baz ou konn nan baz la? Oh, w ap mache sou m, madanm, ba nou kou. M pa konnen sa. Talè, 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 kanpe pou. Nou pa respekte moun? Èske madanm, fon ti bak pou nou, fon ti bak pou nou. Gade, gade, fon ti bak, fon ti bak. Wè sa m sou la, fon ti bak. Non, se pou kanpe pou kanpe. Kanpe pou kanpe. Baz, pale non baz, pale. Bon, men nou se yon ti fi baz li ye, w ap pale fè nèg baz la wi. Oh, bon, e menm di moun baz li ye. E moun baz li ye, ni li menm ni Wowo. Kòm Wowo janm kwaze avè w, Wowo janm kwaze avè w. M pa konprann nou. M pa konprann nou. Talè. Talè, yo nan. Respekte moun. Talè. Wè sa m fè nou la. Gade, wè li. Gade, e non, gade, wè. Wè mwen Dexter, wè sa m di w la. Wè li, wè li, wè li, wè li mwen Dexter, wè sa m di w la. Sa w fè? Wè li, wè li kounya. Gade, gade, ban m di w. E m p ap tire kou sou ou. Gade, m p ap tire kou sou ou tande jwè. M p ap tire kou sou ou tande. E mwen Dexter, tande. Yo chita tou papa, chita tou papa, m pa la pou frè m. Ah, monchè. Ah, yo, gade. Ah, ou fè m nève, men. Sa m gen fè w nève a? Ou fè m pa aji la, men. Poze, poze, m pa la avè w kounya. Mwen bay la kounya. Get, men. Ah, monchè, men. Ah, ou fè m nève, men. Kalme w, m pa la avè w. Get. Eh, men, y ap kenbe Dexter nan kòlèt, oh, shit, men. Ah, yo, gade. Yo, ban m lage, non, yo, m ap lage, m ap lage, non, men. Sa m toujou ap pale avè w la, m toujou. Kisa l ye la, men? Wè, wè, kounya ou met men nan kòlèt, yo manke kase djòl ou. Yo, ban m lage jwè, gade. E mwen Dexter, men. Yo. M sot maltrete nèg yo pou ou, kounye a la gon lòt bagay yo di m la, m pa ka konprann. Sa l ye la sè? Yo di m ou nan baz. Ki baz li ye la? E pou te fè yo di w nan ki baz m ye a, wi te fè yo mennen w kote yo konn wè m nan baz la. Mwen menm menm, kote m ale? M pa ka konprann. M konn sòti yo di m nan baz la. Oh, lè w al lekòl, lè w pati, lè zanmi w vin wè w pati, kòman m fè konn afè w? Kòman m fè konn sa w ap regle? W ka nan baz la vre? Non, m pa nan baz. M pa diskite pou ou non. Bonswa, medam. Kòman w ye la? M pa pi mal non. Oh, Sara. M la wi. W ap fè yon ti mache? M ap fè yon ti mache wi, kote nou sot la? Monchè, pi devan m sòti la wi. Sè m nan te gen yon ti pwoblèm avèk de twa jenn ti mesye k ap anmède li. Epi l vin eksplike m sa, m te oblije al klase yo pou yo ret nan wòl yo paske papa m fè nou, li pa lage nou nan lari pou moun ap pale mal de nou. Konprann? M te oblije al klase yo pou lè yo wè ti sè m nan, ou konprann, pou yo pa anniye l ankò. Men ki pwoblèm yo gen ak ti sè w la menm? Chak lè yo wè m, y ap pede nwi m, y ap anmède m san m pa gen anyen ansanm avèk yo. M pa konnen mwen menm sa m gen avè yo. Men ou pa nan anyen ansanm avè yo? Non. Oh, piga w nan yon bagay an kachèt ansanm avè yo pou w ap fè sekrè non. Non, m pa nan anyen ansanm avèk yo. Mwen m poze l kesyon, li di m li pa nan anyen. E ti mesye yo di m li nan baz. M pa konn nan ki baz li ye. Ok, bon. Kesyone sè w la pou mande nan ki jan de baz li ye. Bon, mwen m kesyone l, li di m li pa nan baz. Paske gen dwa e sè l ye, pa tout bagay ke l ap rakonte w. Kòm mezanmi m wi, m ap mande w sèvis. Lè w wè l nan lari, voye zye sou li pou mwen pou m ka konn bagay la de bò. Jimmy, sa fè fanmi ap degringole konsa? M pa konprann fanmi an menm. Roro pati, yo pa janm wè l a no jou. Manman m menm di l al dèyè l, li pa jwenn li, mande moun, pa gen moun ki konn kote l fè. M pa konprann bagay sa menm. Mwen menm tou m pa konprann sèm. Mwen menm m pa konprann bagay sa k ap pase. Papa m e kretyen li l ap priye. Men kòman fè tout bagay sa yo fè ap rive konsa? Èske se priye papa m manke priye oubyen èske se nou menm ki manke priye? M pa ka konprann. Si nou tout te fè menm wout, li pa t ap konsa. Genlè dèske nou tout pa fè menm wout, si nou te pran chemen manman nou ansanm avèk chemen papa nou, bagay la pa t ap konsa. Enben, sa w di an. Kounye a la, men papa m li menm ap jene. Nou menm nou pa priye. Kòman bagay sa ye la? Ou panse ke n ap jwenn yon solisyon a bagay sa a? Nou pa t ap janm jwenn. Fò nou menm kote pou, fò nou ta nan menm chemen pou nou ta jwenn yon solisyon ansanm avèk bagay sa a wi. Wi, se nou tout ki pou met jenou nou atè, pou nou priye. Paske Bondye li menm lakay li gen konpasyon, li pa gen, li pa ka fè. Petèt, li ta antre nan pitye pou nou, li ta fè nou gras. Pou Roro ta vini, e manman m tou nou ta jwenn li. Mwen m pa viv mwen menm. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Nou p ap lapriyè, manman papa m p ap lapriyè anven. Fòk nou jwenn solisyon ansanm avèk bagay sa a kanmenm. Enben, jan w wè m di w la, e nou, mwen avè w, e nou menm ki la a papa m, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou priye, pou nou ede papa m priye, pou nou wè si Roro a manman m te ka vini, paske mwen menm m pa viv, m pa viv. Bagay sa tris anpil. M pa konn sa pou m fè. Men antouka, n ap gade pou n wè Bondye p ap kite nou travay anven. Pa gen sa w fè pou w pa jwenn. Ebyen kounye a la menm, lòt moun ki deyò a, y ap ri nou, paske nou di nou kretyen epi tou pou bagay sa ap pase nan fwaye nou konsa, li pa bon non. E nou ki, nou se yon egzanp epi pou jan de bagay sa ap rive nou. A, fò nou pran Bondye o serye wi. E pa manti vre non.